Yo, YouTube, what's up? What's going on? I'm Big M. You watching Big M TV. Tande, wè, m ap pouse yon videyo la byen vit. Men, nou konn kisa l ye deja. Ou renmen chanèl la, ou renmen sa k ap fèt la, pataje, e welcome nan chanèl la, e jwenn chanèl la, vini pou n fè yon sèl, se yon fanmi n ye. Se yon bagay, mwen m di nou sa deja, m pa animatè. Se yon bagay, se bagay YouTube m ap regle. M chwazi pale de atis ayisyen, m chwazi pale de mizik. M pa animatè. Yon nèg ki animatè, se nèg k ap fè analiz, se nèg ki pral nan bal, k ap rekòde bal, bagay sa yo, e nèg sa yo ki animatè. Mwen menm m pa animatè. Men, ban m di nou, m pral fè yon ti pale de yon djaz ki gen anpil difikilte nan moman. M pa konn si djaz la kraze, e m pa konn sa k ap pase anndan djaz la. Men mwen menm m ta renmen konnen. Nou, ann ap pale de Enposib. Anvan m pale de Enposib, ann gade yon bagay. Ann gade yon koze anvan m antre nan Enposib. Swiv sa. Vin tcheke wo macho. Pa okipe l, pa okipe l. Si Medjy parèt sou ou, Medjy tou li pa chòv wi. Pa okipe l, pa okipe l. Si w wè enposib, si w pa ka ranje dada, ranje dada bebe. W ap oblije pran l konsa, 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 konsa. Alo Sky Cool. Men kòman tout moun pral lakay yo aswè a. Men kòman tout moun pral lakay yo. Ok. Manman! Gad on djaz nèg yo vle kraze. Gad on djaz nèg yo vle retire nan HMI la. Mesye, m pa konn sa nou genyen, met tèt nou ansanm pou nou kenbe djaz la. Pase enposib, lè djaz la pral rive sou moun nan, o lè djaz la gentan rive kote l prale a, se lè sa nèg yo deside pou yo kraze djaz la. Gade mesye, met granmoun sou nou, kanpe djaz la. Pase la vre, m pap pran l. On si bèl djaz konsa, on djaz k ap jwe konsa, on djaz ki chaje on ekip medam dèyè l, nou vle kraze l. Tankou m di nou, m pa bezwen konn ki pwoblèm nou genyen, mesye met tèt ansanm, mesye, toutan n ap preche moun tèt ansanm. N ap preche moun tèt ansanm toutan. Lè nou nan entèvyou n ap pale tèt ansanm, HMI la pa gen tèt ansanm, but se nou menm ankò k ap kraze djaz nou. Sa vle di, fon jan kenbe djaz la sou pye. Fon jan bay moun yo sa yo vle an. Mesye, mete ego nou de kote, mete defo nou de kote pou nou bay pèp la sa yo vle, bay medam yo sa yo vle, ki se Enposib. Ou konprann? Nou, djaz la rele Enposib, fè tout sa k posib pou nou mete djaz la kanpe. Pase, mwen m pa kache di nou, mwen renmen, dènye albòm Enposib lage la, prèske tout mizik nan albòm nan se hit yo ye wi. Kounye a nou deside pou nou kraze djaz la, mesye. Li pa fè sans. Li pa fè sans. Mwen menm m ap poze yon sèl kesyon anvan m ale. Èske nou wè li fè sans pou yo kraze Enposib? Fè kòmantè pa w lan, di m sa w panse. Si gon bagay m pa konnen tou, nou ka fè m konnen l, paske mwen m pa konn sa k ap pase anndan Enposib. M ta renmen konnen. Paske m pa wè lesansyèl pou nèg yo kraze si bèl djaz sa. Ou konprann? Pale nan comment lan, nou konnen m renmen nou, pa bliye abòne, pa bliye subscribe e mwen m di nou sa deja, son lòt bagay m ap fè sou chanèl la, nou pa animatè, nou wè yon bagay nou jis pale l, epi piblik mwen avè m, moun mwen avè m, epi n ap pale menm koze. Ou konprann sa m di nou an? So, fè l mache timoun, e gade, m te la, m pa la ankò, n ap wè nan yon lòt videyo, ok? Krip! Pa!